Salut tout abone nou yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a m kontan retwouve nou nan ribrik bote. Vizaj mwen se paspò m. Jodi a m vini avèk yon ti krèm ki trè senp. Yon ti krèm ke n ap ka reyalize avèk de bagay nou twouve nan kwizin lakay nou, ou dimwens andedan frijidè nou. Se pa bagay ki chè, se pa bagay ki difisil a twouve. Kisa yo ye? Se 3 engredyan w ap bezwen pou reyalize krèm sa a pou ede w avèk pwoblèm rid ki parèt avan lè nan vizaj ou oubyen pli ki parèt nan vizaj ou avan lè. Yon bagay ke ou pa t espere, yon bagay ke ou poko nan laj pou genyen epi ou genyen. Mwen vini avèk 3 engredyan sa yo pou nou k ap pote yon solisyon pou nou avèk pwoblèm sa yo. Kisa yo ye? Se pòmdetè, kawòt, grenn delen. Nou konnen bagay sa yo se pa bagay ki difisil a twouve. M pa konnen pou moun ki ap viv an Ayiti, pou grenn delen an. Avan menm ke nou antre nan tout detay, n ap pran ti poz, n ap tounen. Nou retounen ankò, kòm mwen te deja di nou, w ap bezwen 3 engredyan pou prepare krèm sa. Avan menm ke mwen esplike fason ou pral reyalize krèm nan, m ap fè kèk ti etalaj de engredyan sa yo mwen pral itilize, ki enpòtans yo genyen pou sante nou, pou po nou, ke gen anpil moun ki ka pa konnen. Premyèman, m ap pase avèk kawòt. Kawòt se yon legim ki gen anpil vitamin, ki prevni anpil maladi tou, ke nou pa menm rann kont de yo. Lè ou itilize kawòt, ou manje kawòt, non sèlman li bon pou po w, li ede w avèk zye w tou. Gen anpil moun ki gen pwoblèm wè byen, gen anpil moun ki vin gen pwoblèm nan kè, gen anpil moun tou ou vin wè ki vin gen pwoblèm, kòman m ka di sa ankò, kansè nan tete, sitou medam yo, se mank de vitamin. Pandansetan, nou genyen kawòt ki prevni jan de maladi sa yo. Li ede w tou kont moun ki gen kis, lè moun nan gen kis, lè w itilize kawòt, li rann ke ou pa twò senyen, ou pa bay twòp san. Kawòt gen vitamin A ki bon pou zye anpil. Li gen vitamin B3, vitamin B, li gen vitamin B6, li gen vitamin B1, B2. Li gen vitamin E, li gen fè, li gen fosfò, li gen potasyòm. Li prevni tou maladi fwa, maladi kadyovaskilè. Nou pa ta panse li genyen vitamin C. Anpil vitamin ki nou pase nan pòmdetè bon. Li genyen anpil vitamin tou, li genyen zenk. Lè nou pale de zenk, si moun nan se yon moun ki soufri yon maladi, tankou ou gen dyare, ou manje pòmdetè, ou ka, li rich an minero, li rich an potasyòm, li pa okenn danje. Si w se yon moun ki soufri sik, ou ta itilize amidon pòmdetè. Li genyen pwoteyin tou. Li rich an glisid. Lòt engredyan ankò nou pale se grenn de len ki redwi to de kolestewòl, anplis ki bon ki redwi tou pwoblèm risk ou ka genyen pou genyen pwoblèm kè. Li tèlman presye, li genyen sèl minero, li genyen asid gra tou. Li bon pou po, se yon aliman ki genyen, ki bon pou presyon ateryèl, li genyen vitamin B2, B3, B1, li rich an omega 3. Se 3 engredyan sa yo nou pral itilize. Kòman nou pral itilize yo pou nou reyalize krèm sa ke m di nou an. W ap bezwen yon grenn pòmdetè ki byen pwòp, w ap kale pòmdetè a byen kale, w ap graje l, w ap mete l nan yon veso apa. W ap bezwen yon grenn kawòt ki vrèman frèch, ki vrèman bèl. W ap lave kawòt ou byen lave, ou kale kawòt la, ou graje l epi ou pran dlo kawòt la. Lè ou fin pran toulè 2 ji sa yo, w ap mele yo ansanm. W ap brase yo byen brase. W ap fè yon melanj, ou fè melanj lan epi ou brase melanj lan byen, ou byen melanje l. Apre sa, w ap ranvèse l nan yon veso ki ka ale sou dife. W ap ajoute 3 kiyè grenn delen ladan. W ap mete l bouyi nan ti dife dou pandan 10 minit. Aprè 10 minit sa, w ap mete chodyè a atè. Epi, w ap tann li refwadi. W ap bezwen yon twal pwòp oubyen yon twal ou ka filtre yon bagay, men fòk li pwòp. Epi, ou koule l oubyen ou filtre. Ou mete l nan yon bokal an vè, epi w ap bezwen tou yon grenn vitamin E pou ajoute ladan. W ap ka konsève l pandan 7 jou nan frijidè, si ou gen frijidè. Si ou pa gen frijidè tou, sa p ap tèlman deranje. Sèlman w ap mete l yon kote ki pa vrèman fè cho. W ap mete l yon kote ke ou konnen ke chalè p ap deranje l. Si toutfwa ou pa ta jwenn vitamin E a, se lwil zanmann ou ta genyen, w ap ka itilize, paske lwil zanmann vrèman bon pou po, paske li rich an vitamin E. Li vrèman bon pou po, li vrèman bon tou pou moun ki gen pwoblèm po sèch, pou moun tou ki gen pwoblèm avèk pli sa yo k ap parèt nan figi w avan lè. Mwen espere ke nou tande videyo a de kòmansman jiska lafen pou nou pa rate anyen, pou nou pa rate okenn esplikasyon. M ap mande pou nou abòne a chanèl la silvouplè. Se pa sèlman gade videyo yo, men lè nou fin gade videyo yo, mete yon like pou nou. E pataje videyo a ak yon zanmi, ak yon fanmi, konsa w ap grandi chanèl la. W ap jwenn plis videyo, w ap jwenn plis bagay tou ki ap ede w rete an sante e ki ap ede w pwoteje sante w san ke ou pa bezwen fè twòp depans. Mwen di nou babay, n ap kwaze nan lòt videyo.